E maten an, gon bon zanmi Didier Fils-Aimé, m rele nan telefòn, maten an a 6 è di maten, paske m konn nèg yo p ap dòmi. Paske tout lannwit lan nèg yo ap, e koudeta sa a planifye depi plis ke 2 semèn. Koudeta k fèt yè swa. E zanmi an di m, ah non, yo pa fè koudeta. M di yo, si sa pa koudeta, e koudeta pa egziste. Ebyen, Vladimir Paraison fè koudeta pou Alix Didier Fils-Aimé yè swa. E Paraison met 4 blende devan Villa d'accueil la. Yo pa bay okenn anplwaye Villa d'accueil aksè a antre anndan, ikonpri manm KPT yo. Sèl moun, se 2 moun sèlman ki ka antre anndan, Madan Haddad, oubyen Madan Ada ki jan l rele a, avèk Laurent Saincy. Se 2 moun sa yo sèlman ki ka antre nan Villa d'accueil la. Apre sa, tout manm KPT ki ta al eseye menm desann anba, y ap arete yo. Nan diskisyon m genyen avèk manm kabinè Didier Fils-Aimé a, li di m non yo pa fè koudeta. M di kijan pou sa te koudeta ankò? Manda nèg yo poko fini. Nou fèmen Villa d'accueil la, nèg yo pa gen dwa antre anndan. Nou mete blende deyò a. Nou chanje tout, ni chèf 4 tim, kòdonatè palè a ke nèg te pran pòz ki pral fè koudeta. E paske misye pa vle rantre lan bagay la k fè nou chanje l. E Paraison retire misye, l mete yon lòt moun. E nèg yo chanje tout moun ki lan tout inite yo yè swa. Men atansyon, se Ameriken k ap frape. E pa bay tèt nou okenn manti, se Depatman Deta k ap frape, anbasad ameriken k ap frape. Didier Fils-Aimé pa gen grenn sa a. Ni Laurent Saincy, ni Vertilè. Yo pa genyen grenn sa a. Se Depatman Deta te avèti nèg yo. Ebyen, kòm nèg yo pa kanpe, yo franchi, kounye a Ameriken moutre se li k mèt Ayiti, li kraze KPT a depi yè swa. KPT kraze. Kounye a la, mwen di manm kabinè Didier Fils-Aimé a, yon moun ki trè byen plase, se bwa dwat Didier. Dayè maten an, li te vle pale. Li te vle pale nan emisyon an, se Fils-Aimé ki pa dakò. E sa k fè l pa pale. Men l pale avè m, sa l di m yo, m ap di yo la. Li di mwen, yo fè yon koreksyon demokratik. Paske se machann dwòg ki ta pral pran pouvwa a. Li di nèg manm KPT yo, yo genyen yon akò politik pou yo mete minis finans lan AI pou ti rès tan k rete a. Epi lè yo fin jwenn yon akò politik ant vòlè, e konsa m ap pale, e pa mwen k ap pale a non. Nou konnen m ap pale, m di se mwen. Konsa m ap di nou men sa manm kabinè Didier Fils-Aimé di m. On manm kabinè enfliyan. E pa pawòl pa m k ap pale la. Misye di ke plan an, y ap mete premye minis finans lan AI. Apre sa, yo pral jwenn yon akò politik antre yo menm pou yo mete Dyesèl Dera premye minis. Sa vle di donk, daprè Primati, se Dera ki ta pral premye minis apre ke nèg yo, nèg KPT yo fin jete Fils-Aimé. Yo t ap mete minis finans lan pou AI pou yon ti bout tan. Lè yo fin jwenn yon akò politik, se Dera ki ta pral premye minis. Nèg yo di vòlè sa yo p ap tounen sou moun. E jiskaprezan, e pa mwen k ap pale non, mezanmi. E sa yo di m m ap repete wi. Nan diskisyon m te genyen, e nèg yo di vòlè sa yo, machann dwòg, p ap vin fè koudeta la. E manm lan pou kontinye pou l di, Dera, e premye minis lan pa fè koudeta. Se depi gon akò politik ki jwenn jodi a la, apre 7 fevriye, premye minis la ap antre lakay li dousman. E l di ke, m di, e Laurent Saincy? Laurent Saincy k kanpe avè nou, li gen dwa de penetrasyon, lòt manm yo pa gen dwa pase. Moun nan di Laurent Saincy tou 7 fevriye, li p ap ka rantre nan Vila Dakèy tou, l ap respekte prensip. Se 7 fevriye manda KPT a fini, li di se blan ki te mete yo, blan an di yo fini, yo pa genyen pou y ap fè koudeta, pou bezwen fè lòt bagay, a 15 jou de fen manda yo. E pa mwen k ap pale non. Oh. Moun k ap mande poukisa m tande l yo, si m pa tande yo, kè m ap fè vin ba w enfòmasyon. Mwen la m pral tande radotè k ap ekri nenpòt bagay sou rezo, m ap vin repete mwen menm. M jwenn Jezi, kounye a w ap voye m kot Senpyè. E Jezi m jwenn wi. Mande m poukisa m tande yo, poukisa m pa tande yo a. Lè m pa, e pa enfòmasyon m ap bay? Lè m pa tande yo a, kijan m fè ba w enfòmasyon ou menm? Ke lè m pale la w ka al repete sa m di yo wi. Paske e pa mwen k ap pale. M ap repete sa on, mwen menm kijan m te fè konnen, kijan m te fè konnen se 2 ra yo ta pral mete. Se kabinè, e manm kabinè Didier k di m sa. E plan an, se 2 ra k ta pral premye minis. Kounye a la, misye di m 5 vakabon pa ka deside ap fè peyi a mal. E ke se sa k fè yo fè kout fòs sa, yo fè koreksyon pa rapò a dezòd vakabon politik te prepare yo pou yo fè apre 7 fevriye, enben yo menm yo fè yon koreksyon ladan l. Sa vle di donk la, Gérard Gilles, kounye a ti granmoun sa, Edgar Leblanc, Fritz Jean, Smith Augustin, Gérard Gilles, nou pa anyen ankò. Nou pa ka met pye nou lan anba lan vil Adakè, nèg yo ap arete nou. E mwen k di nou sa. Sa vle di donk, Etazini met frape pye l atè. Se anbasad la, depatman deta k frape la. Epi parezon fè egzekisyon, parezon Andresol fè egzekisyon. Minis jistis la. Yo egzekite lòd anbasad la. Yo fèmen KPT a deyò. Gen 2 manm KPT sèlman ki pa gen anyen la a. Se Vètilè, ki se zanmi blan yo. Lè m di zanmi blan yo, m ap pale de 2 grimo yo ki nan tèt peyi a. Laurent Saint-Cyr avèk premye minis lan. Epi Vètilè. Vètilè pa t al jwenn lòt nèg yo. Vètilè rete fidèl a premye minis li. Moun ki mande m Patrick Milien, m pa konn sa k Etazini an, men m di w se li k frape pye l atè la. Kounye a m ap bay nouvèl, ou mande m sa k Etazini an, m pa konnen. Men m di w se Etazini k fèmen nèg yo deyò la. Paske kounye a, fò nou pa ba tèt nou manti tou non. Kounye a, nou menm ki lan pèp la, si nou fache, soti, pran lari. Mwen m pa lan blòf a okenn moun. M ap bay nouvèl, m ba w nouvèl. Mwen di w sa k fèt la, la e depatman deta k fè l. Yo mete manm KPT yo deyò lan vila dakèy e yo met 4 blende kanpe devan an. Se sa e nouvèl li ye. Kounye a sa vle di donk genyen 2 chèf la, Didier Fils-Aimé avèk kijan lòt la rele Laurent Saincy, ti kanadyen an. Se 2 nèg sa yo ki chèf an Ayiti la. Fritz Jean, Gérard Gilles, Smith Augustin, Leslie Voltaire avèk Edgar Leblanc pa anyen. Nèg sa yo pa gon desizyon yo ka pran la a.